E randevou pou viza imanitè. Se de sa ke m pral pale nan videyo sa e kijan sa ye. Dènyèman la, gen anpil, anpil moun ki ekri m konsènan de randevou imanitè pou yo kapab vin Brezil. E mwen pral pale dirèkteman de randevou imanitè a, kijan sa ye, èske deja gen yon dat pou ke OIM pral lage randevou sa, èske nan mwa sa OIM ap lage randevou sa, èske nan mwa k ap vini OIM ap lage l. Se kesyon sa yo nou plis jwenn e konsènan de randevou imanitè a. Bon, e avan tou, ou deja konnen ke ou nan Max Agency, si ke ou bezwen e achte yon biyè de Ayiti pou vini Brezil, ou kapab antre an kontak avè nou nan plis 55 15 99 14 9 21 03. Se ke se nan nimewo sa w ap kapab antre an kontak pou kèlkeswa tip de sèvis ou bezwen an. Nou pa genyen de nimewo. Se ke se sa. Bon, rezon ki pouse nou mentnan la vin fè videyo sa konsènan de randevou imanitè a, se paske.